Batay se yon art li ye. Sa ka rive ou touye Golyat, men sa pa vle di ke ou konn batay. Oubyen ou fin konn batay, paske se yon art. An nou di beni swa Letènèl. Se toujou yon plezi pou m la ansanm avèk nou. Donk ankò se mwen menm ki ap gen posiblite maten an pou mwen preche pou nou. E m espere ke nou pral pase yon bon moman dans la parole de Dieu. Èske ou ka jis ede m chante chan sa a jis avan ke m antre nan mesaj la? E mwen adore, mwen adore, mwen adore, mwen adore Jezi, Jezi. E mwen adore, e mwen adore. M ta jis renmen w leve tout vwa w. Mwen adore. Pou sa ou ye nan vi m, m adore w. Mwen adore Jezi, Jezi. E mwen adore w. E mwen adore, mwen adore, mwen adore, mwen adore, mwen adore Jezi, Jezi. E mwen adore, e mwen adore, mwen adore, mwen adore, mwen adore. Mwen adore Jezi, Jezi, ou se premye dènye, ou se premye dènye, Alfa, Alfa e Omega, Lyon Jida, Lyon Jida, pa gen lòt, pa gen lòt, ou se premye. Ou se premye, dènye, Alfa, Alfa e Omega, Lyon Jida, Lyon Jida, pa gen lòt, pa gen lòt, rele mwen adore maten an, e mwen adore, mwen adore. Mwen adore, mwen adore. Ke Lespri Bondye fòtifye w, ke Lespri Bondye fè w gras. Alelouya. Mwen adore w, e mwen adore. Ke w prè pou sa w pral tande a maten. Mwen adore. Jezi, m adore w. Mwen adore w, Jezi, Je, èske gon moun ki ka antre devan twòn nan pou kriye m adore w? E mwen adore. N ap ta jis renmen w gade, gade wa sou twòn kounya. M adore w, Jezi, m a, mwen adore w, Jezi, Jezi, e mwen adore w. E mwen adore, mwen adore, mwen adore, Jezi m adore, wi, mwen adore, Jezi, Jezi. Pawòl la di, les quatre êtres vivants yo, yo chante refren a Agneau a, 24 vyeya yo, yo lage yo sou jenou yo e yo jete twòn yo devan Sila a k ap renye pou toutan ak toutan, devan Sila a ki merite louwanj nou yo, devan Sila a ki merite adorasyon nou yo, devan Sila a ki te imole nan plas nou an, devan Sila a ki pare kou yo pou nou, devan Sila a lè n site non l, li kanpe pou nou. M pa konn konbyen moun nan sal la ki te dwe dechwe. M pa konn konbyen moun nan sal la lavi w te dwe pase mal. M pa konn konbyen moun nan sal la gon maladi yo te vin ba w nan dòmi, gon pwazon yo te vin ba ou. Men piske san sa a kanpe pou ou la toujou. E pafwa nou gen tandans a bliye bagay sa yo. Paske m ap di sa maten, gen anpil moun nan sal la k dwe Bondye. Gon bagay Bondye te fè pou ou. Gon bagay Bondye te akonpli nan lavi w. Menm si tout moun ap viv jan yo vle. Men ou menm, ou se yon eksepsyon. E menm si bagay yo difisil, ou menm ou pa ka pa adore Bondye. Paske Bondye deja fè twòp pou ou deja. Èske gen moun ki konprann sa maten an? Pafwa, nou plis baze nou sou pwoblèm nou yo. Nou plis baze sou sitiyasyon difisil yo. Men nou pa kontanple la gloire de Dieu. Nou pa konte les bienfaits de Dieu. Kote fanm ki te dwe fè fos kouch yo? Kote moun yo te dwe pran pitit la nan vant ou pa sezaryèn nan? Kote yo? Kote moun yo bay lame monte deja nan sal la? Kote moun yo te dwe lave men w? Kote moun nan komès w ap fè a, gon kòb ou te antre, lè w fin antre l ou pran sòt li, ou konprann sa moun nan fè w la. Men komès ou an la pi rèd. Èske gon grenn moun rekonesan nan sal la? E mwen adore w, m adore w. Mwen adore w, m adore w. Mwen adore w, Jezi, Jezi. E mwen adore w, e mwen adore. Non sa w te kriye lè w te vini pou yo manje pitit la nan men w. Mwen adore w, mwen adore w, Jezi. An nou kriye, béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit Jésus. Se pa sou adorasyon m pral pale maten an, men m santi se nesesè e m vle kòmanse pa felisite nou paske nou renmen Bondye nou menm. E m pa yon pwofèt non, ni se pa yon pwofesi, men maten an m te santi li nesesè m priye sou sa. Donk m espere nan mwa k ap vini yo, Bondye bay posiblite pou nou gen plizyè vantilatè la. Maten an, n ap konsidere, nou pral pale de batay. Donk m konnen jenerasyon pa nou an, petèt plis ke tout jenerasyon ki pase deja, a chak fwa w di lagè, a chak fwa w di batay, gen yon imaj yo gen nan tèt yo. Pa egzanp, si m ta vin la maten an konsa, epi m ta poze kesyon sa a, èske m sou batay? Sa nou t ap di? Non, m pa sou batay. Pa gen pwoblèm. M pa poukont. E si m ta vin konsa, èske m sou batay kounye a? A, bèl! Nou pa veye pè nou, m poko ap fè nan. Sa a li natirèl lakay tout moun, e sitou kretyen k ap viv nan tan pa nou an, paske yo gen imaj sa a, mèsi, de batay nan tèt yo. E chak fwa w t ap pale de batay, istwa ki moute nan tèt moun ak pasaj, se sa m pral wè la, se istwa David avèk Golyat, ensi ke Efezyen chapit 6, e m panse anpil moun yo konnen. E m ap mande w, ann ouvè Bib nou ansanm avèk mwen nan Efezyen chapit 6. N ap kòmanse depi nan onzyèm, nou ta dwe kòmanse nan onzyèm vèsè. Efezyen chapit 6. Men sa li di, Revêtez-vous de tous les armes, de toutes les armes de Dieu, afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du diable. Car nous n'avons pas à lutter, nous n'avons pas à nous battre contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde de ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. E istwa David ak Goliath la, anpil moun konnen. E anpil fwa, anpil moun gen nan sèvis yo, yo di yo gon Goliath ki kanpe anfas yo. Paske yo raple yo de istwa kòman David li te touye Goliath. E Goliath sa yo konn reprezante pa demon. M gon demon k kanpe anfas mwen, oubyen m gon maladi k kanpe anfas mwen, oubyen m gon pwoblèm ki kanpe anfas mwen. Lè Labib di pou nou kapab reziste, pou nou kapab kanpe fèm kont flèch ak tout dife Satan. Sa anpil moun gen nan tèt yo, les traits enflammés du diable, se maladi sirnatirèl, se pwoblèm, se chomaj. Moun nan di w se dyab ki fè m pa ka jwenn travay. Moun nan di w, se dyab ki voye maladi sirnatirèl sa a sou mwen. Atak espirityèl yo, pwovokasyon nan dòmi yo. Anpil moun konprann ke se sa ki trè, ki flèch yo. Se konsa anpil moun konprann lè flèch. Ki vin fè chak fwa moun nan, li di w li nan konba, li nan batay, Demon parèt anfas li. E pou rezon sa, nan menm pasaj la, moun toujou gen tandans a kouri oubyen a itilize disetyèm vèsè nan Efezyen chapit 6 la. Ki sa l di? Se pou nou pran kas sali an e pou nou pran epe. Dezole, m pa gen epe, m gen yon koulin nan men m, yon manchèt. Epe a, diferans ki gen avè l, m ap itilize sa paske m poko gen epe. Epe a, tou de bò l yo file. Epi li kapab longè sa. Donk yo itilize l nan batay. Se pou nou itilize epe lespri an, ki se pawòl Bondye. E w ap wè nan anpil lè moun nan di w m ap batay. Se yon konba li ye, se yon batay li ye. Se reziste anfas swadizan maladi sirnatirèl yo. Se fè deklarasyon kont demon, paske demon fè moun nan pa ka jwenn travay, moun nan di w yo lave men. Se yon demon k fè sa. An pasan, se pa tout moun yo pa lave men yo, gen moun se komès yo pa konn fè. Paske pou komès ou byen mache, se kliyan pou w respekte. Gen moun w al achte nan men l, l ap boude. Enben kliyan p ap vin achte, w ap toujou di se men w yo lave. Apre sa, gen moun se pa men yo lave, se ou k lave vant ou. Paske ou pa ka fè yon komès w ap manje ladan l toutan. Epi tou m tande demon k fè sa. Lapè Bondye avè w. Ou bezwen yon leson, al jwenn frè Junior k konn fè komès. L a di w kòman pou fè komès. Men youn nan bagay, youn nan konsiderasyon moun pa fè, se pa paske epe a, li pa enpòtan. Se pa paske deklarasyon yo, se pa sa m vle di maten an. Donk m ta renmen nou konprann balans lan. Itilizasyon epe a, e anpil moun vin pran epe pawòl Bondye a kòm deklarasyon kont movèzespri yo sèlman. Donk epe a, yo pran l pou touye. Yo pran l pou frennen. N ap frennen baka. E pafwa menm moun, lè moun nan di w l ap frennen an, li gen yon moun nan tèt li. Li gen vwazinaj la, vye ougan bò lakay li an. Mande Bondye pou l pete fyèl li. Gen moun ki di w, depi l pa konvèti e pou Bondye touye l. Pase gen kretyen mechan tou. Se pa sou sa n ap pale maten. Konsiderasyon moun pa fè sou batay. Se ke batay espirityèl se yon ar li ye. E sa m ta renmen nou byen konprann li maten an. E m ap dedye m menm pou nou kapab byen konprann sa. An nou ale nan 1 Samyèl chapit 17. An nou gade senkantyèm vèsè a. 1 Samyèl chapit 17. Vèsè 50. Batay se yon ar li ye. E pa etone w si w abitye genyen viktwa deja. E se sa ki difisil pou anpil moun konprann. Jis paske moun nan chase yon demon, jis paske moun nan priye avèk yon maladi, jis paske moun nan te gen yon pwoblèm, epi l fè yon deklarasyon, yon bagay rive, moun nan panse l gentan yon sipè sòlda. Jis paske moun nan defye Golyat avèk yon fistibal, menm jan David te fè l la, li panse l gentan konn batay. Li panse se tou. Men, batay se yon ar li ye. Sa ka rive ou touye Golyat, men sa pa vle di ke ou konn batay. Oubyen ou fin konn batay, paske se yon ar. E David, nan pasaj sa a, se yon gran egzanp li ye. David se te yon nèg ki te konn batay. E David te menm rive touye Golyat. E anpil moun se nan nivo sa a yo konn vle rive pou David. Nan nivo kote yo kapab touye Golyat. Nan nivo kote yo kapab itilize fistibal la. Nan nivo kote anyen pa twò enpòtan pou yo, se sèlman gen zam nan epi tou touye sèlman. Men yo poko byen konn itilize epe a. E ann nou gade vèsè a kounye a. Vèsè 50 la, men sa l di. Ensi, e sa a menm moutre nou ke batay se yon art. Se yon bagay ki mande anpil. Se yon kilti. Ainsi, avec une fronde et une pierre, David fut plus fort que le Philistin. Il le terrassa et lui ôta la vie sans avoir d'épée à la main. Lafen, fen an di nou, san l pa t gen epe nan men l. Poukisa? Paske nòmalman, e pa pran Labib pou yon liv konsa, konsa. E gen anpil vèsè m ap eseye wè nan pasaj sa maten avè w. Petèt gen ladan yo gen konsiderasyon ou pa t janm fè. San l pa gen epe nan men l, sa vle di kisa? Vrè sòlda a, li dwe konn premyèman manye epe. San l pa gen epe nan men l. Paske zam ki pi enpòtan nan batay la, se epe. E ou kapab gen epe nan men w, jan m t ap di talè a. Gen moun ki nan chan batay la ki touye anpil moun. Bon, gen moun pafwa ki konn menm vle touye moun pa moun ki nan menm ekip avè w. Paske se yon ar pou konn manye epe. Egzanp, nèg ki Sendomeng yo, yo di nèg sa yo konn manchèt yo anpil. Donk ou menm ou ka toujou konn al nan jaden, ou ka toujou gon manchèt, men al atake yo non. Y ap batay avè w, y ap pran manchèt pa w la epitou y ap filango met dèyè. Paske yo konn manye l. Pa lefèt ke w gen epe a, ou touye yon moun, sa pa vle di ke ou deja konn itilize l. Pou sa, sa pa vle di ou se yon bon sòlda. Sans avoir d'épée à la main. E men sa ki konn rive pafwa. Donk, piske moun yo, yo tande ke David, li te touye Golyat sèlman avèk yon fistibal, yo panse ke se pa enpòtan pou yo konnen kòman pou yo manye epe a. Paske epe a li pi difisil ke fistibal la. Fistibal la, ou jis kenbe l, ou tire yon moun. Men epe a, si w pa konn manye l byen, ou kapab touye pwòp tèt ou avè l. Nou konn gad fim, nou nan yon jenerasyon kote moun gad fim anpil. E nou konn wè, ya! Lè nèg ap itilize epe yo. Alright. M pa fò. Malgre David te touye Golyat avèk ti wòch la, a fistibal la, men David t ap toujou rive nan yon moman kote l te dwe itilize epe a. E gade byen, nan pasaj la, m ta renmen gade vèsè sa a ansanm avèk nou, ke anpil moun nan istwa a, petèt yo pa t janm pran tan yo pou yo byen konprann. Nan vèsè 51 an, men sa l di. Gade byen, David rale fistibal li, li tire Golyat avèk wòch la. E se pa fini! Se pa fini! Paske batay li pi lwen ke sa. Kisa? Nan vèsè 51 an, li di, il courut. Poukisa m touye Golyat deja, m oblije kouri ankò? Kouri kisa? Il courut, s'arrêta près du Philistin, en parlant de Goliath, se saisit de son épée, li rale epe Golyat la nan fouwo l, le tua et lui coupa la tête. Les Philistins voyant. Gade, lè Golyat fin tonbe pa wòch la, Filisten yo poko kouri. An nou swiv istwa a byen. Se pa lè Golyat tonbe atè a, akoz kout wòch li pran nan fwon l lan, ki fè Filisten yo met deyò. Non. Se lè David fin kouri al kote l. Kounye a, yon kesyon m poze tèt mwen, kòman fè yon nonm ki mouri deja pou David ta touye l ankò? Pwen dentèwogasyon. Se vèsè 51 an ki di sa. Se sezi de son epe, li pran epe a nan fouwo Golyat. E ki sa l fè? Le tua. Li touye l. Lui coupa la tête. Li koupe tèt Golyat. Les Philistins voyant que leur héros était mort, prirent la fuite. E lè nèg yo wè tèt Golyat nan men David, yo di, A, se lafen. Yo kouri ale. E viktwa pou pèp Izrayèl la. Sa nou bezwen konprann pa la. Donk, epe a, l ap toujou enpòtan. E petèt se rezon sa a ki fè Labib met anfaz sou li. Donk, David, se vre, li te touye yon lyon, yon Golyat, yon lous avèk fistibal li a. Se sa, raple nou, lè David di, kiyès ki ensikonsi sa a k ap pale pèp Bondye a mal? Epi yo rapòte pawòl la bay Sayil, Sayil voye dèyè David. E lè David ale, David di, Mon wa, Bondye ki te pwoteje m kont lyon. Ann nou gade vèsè sa a tou. Paske m te di nou sa, gen anpil vèsè n ap gad nan pasaj sa a. M ta renmen nou byen fè konsiderasyon an. David di, nan vèsè 37 la, ankò, Letènèl ki m'a délivré de la griffe du lion, yon sèl lyon, du lion, li pa di des lions. Ak fistibal mwen an m te touye yon lyon pandan yon moman. De la griffe du lion, c'est le lion, c'est pas les lions. De la patte de l'ours, yon sèl. C'est pas des ours, mais de l'ours. Il me délivrera aussi de la main de ce Philistin. Et Saül dit à David, Va, que l'Éternel soit avec toi. Sa se premye etap la nan batay la. Kote m gen pou m touye yon lyon, kote m gen pou m touye yon lous, kote m gen pou m touye yon Golyat. Men kounye a, e si m ta genyen plizyè lyon? Si m ta genyen plizyè lous? Si m ta genyen plizyè Golyat? Kòman sa ap ye? Èske fistibal la? A yon nivo, David oblije rive pou li aprann a manye epe, pou li aprann a gen rad yo. Paske raple nou osi, lè Sayil fin met rad de gè sou David, epi David di, m santi m twò lou. M santi m lou. M p ap kapab. E gen moun se la yo rive. Paske yo pa konn si batay se yon a li ye. Yo jis satisfè avèk swadizan espirityalite pou chase demon. Paske rive nan nivo David avèk fistibal la. Men non, ou bezwen plis ke sa. Sa pa te vle di ke David pa t ap janm itilize epe. Sa pa t vle di David pa t ap janm itilize kiras. Sa pa vle di David li pa t ap janm gen yon rad sòlda sou li. David potko nan lame. David se te yon bèje. E soti de faz bèje a, a antre nan lame a, se de bagay diferan. Gon edikasyon David te pran dèyè mouton yo. E anpil moun yo pase yo nan betiz nan levanjil. Moun nan nou se pawòl Bondye m ap preche. M pa bezwen fè okenn efò paske Sentespri ap revele m tout bagay. Non, gen bagay se lekòl pou ta aprann yo. Sentespri ta revele w, ou p ap kwè. Lè w vin di lapè olye de lepè. Moun ap griyen dan sou ou paske w te chase demon w pa vle li. An m senp e pawòl Bondye m ap preche. An m renmen pou Bondye m ap vin dirije w pa bezwen gad chan yo. W ap vin di ti peya mon sali pa ton gran sakrifise o Jezi kèl mèvè ye zamou. Epi tou gon moun nan sal la ki griyen dan sou ou. Ou di nou menm moun legliz nou ipokrit. Non, ou menm paske w te chase demon, ou panse w twò gwo dirijan, ou pa vle gad chan yo. Sa vle di Sentespri k ap vin fè w pale fransè byen. Li toujou kapab fè sa. Li toujou kapab fè sa. Se pa di m di l pa ka fè l. Men ou menm, e tan w yo, kisa w fè avè yo? Paske David touye Golyat avèk fistibal la. Sa pa vle di se dènye nivo a. Paske pral rive yon kote, David pral gen pou l batay avèk plizyè Golyat. Pral rive yon kote, kote David se tout yon lame k ap anfas li. E la, se pa yon fistibal l ap bezwen. Se yon epe l ap bezwen konn manye. E nan menm liv Samyèl la, nan dizuityèm chapit la, m ta renmen nou gade, ann nou gade pasaj sa a. 1 Samyèl, chapit 18. M ap gade vèsè 4, 5, 6 avè nou. De yon bèje a yon sòlda. Vèsè 4, men sa l di, an palan de Jonatan, ban m kòmanse nan vèsè 3 petèt pou nou pi byen konprann. Jonathan fit alliance avec David, parce qu'il l'aimait comme son âme. Jonatan, pitit Sayil, li fè yon alyans ak David lè David fin pale avèk papa l, paske l renmen l. Li retire manto l la, manto l t ap pote a, paske se te yon sòlda li menm li te ye. David se rad bèje l te gen sou li. David pa t gen epe. David pa t genyen lans. David pa t gen javlo. David pa t gen flèch. Li pa t gen banza. Il ôta le manteau qu'il portait pour le donner à David. Et il lui donna ses vêtements, même son épée, son arc et sa ceinture. E la a David pase nan yon lòt nivo nan vi l. Premye etap la se te yon Golyat, dezyèm etap la se tout yon lame. Batay se yon ar li ye. E malerezman anpil moun yo pwofane batay. Nan nou m ap batay, m ap batay, m ap batay. Se yon batay, se yon konba. Se yon ar. E pa gen Golyat yo sèlman. Si w poko rive nan nivo pou kite Golyat, paske anpil moun yo, yo sonje lè yo te konn chase yon demon, yo sonje lè yo te konn priye a yon moun, moun nan geri, yo sonje lè yo t ap fè rèv sa a, epi tou Satan fè yon pwovokasyon, gen moun se yon fyète pou li, li di w m wè dyab anfas. Se pa dwe yon fyète paske w gen plis enpòtans ke dyab. Se pa dwe yon fyète pou ou paske w wè dyab, paske w gen pastè Clifford la, e l gen plis enpòtans nan je Bondye ke Satan. Amen. Ou poko janm wè moun k ap bay temwanyaj, anpil moun yo tèlman kwè nan temwanyaj demon. Moun nan di m t ap chase demon an, demon an di m tèl pawòl. Ou pa konn demon yo rize? Gen anpil fwa y ap kreye divèsyon pami nou. Moun nan nou demon al ban m temwanyaj sou tèl moun. Ase pafwa demon yo pran nou nan pyèj san nou pa konnen nou menm. Se nou tèlman fè demon konfyans. Gen yon vye sèvitè l al fè yon vizyon, Bondye pale avè l, moun pa kwè l. Epi tou pandan lòt la ap chase yon demon, l fè demon an pale, demon an di l yon bagay li pran ladan l. Paske li te touye Golyat. Non, Golyat se premye faz la. Lyon, lous, Golyat se premye faz la. Men kounye a pral gen tout yon lame. E nan lame sa a, gen dèzòm ki byen antrene. Ladan l, kòman w ap fè batay ansanm avèk yo. E Jonatan, Li bay David rad de gè yo ansanm avèk epe a, jan nou sot wè a. E nan vèsè 5 la, yo di, David allait et réussissait partout où l'envoyait Saül. Il fut mis par Saül à la tête des gens de guerre. Et il plaisait à tout le peuple, même aux serviteurs de Saül. Menm Sayil ki ta rad bèje, ki ta yon baton nan men l lan, se, alò, David, se pa menm David sa. Kounye a, se yon David ki gen rad de gè, se yon David ki gen flèch, se yon David ki gen banza, se yon David ki gen epe nan men l. E si m ta vle fè yon spekilasyon la, m ta di, pwobableman, Jonatan ka rive gen leson l te bay David de bòn manyè. Paske Bondye, objektif Bondye, se te transfòme David an wa. E pou yon wa, il fo ke w konnen kilti wa yo. Fò w konn kòman pou w viv tankou yon wa. Paske w pral gen de prens, e prens yo gen yon mòd de vi yo dwe genyen. E pafwa nou jis sèlman satisfè nou nan nivo senplisite a. Gen moun Bondye te ka al lwen ansanm avè yo, men yo limite Bondye. Jèn moun ki pa bay lekòl enpòtans ankò. Paske gen telefòn kounya. Epi tou ta renmen Bondye rive lwen avè w. Fò w aprann. Si w pa aprann manje sou tab. Lespri Bondye pral fè w aprann manje sou tab nan gwo fèt yo. Ou mèt di ra ba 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 a kèlke pa, il fo ke w kenbe kouto avèk fouchèt la pou manje. E sa, se aprann pou aprann. Èske m vle di pa la, Lespri Bondye pa ka fè l? Men non! Sa w fè a tan w, m vle di w. Paske anpil moun, nou pran tan nou, nou gaspiye tan nou nan telefòn, men nou vle Lespri Bondye fè tout bagay pou nou. Pyè pa t al lekòl. Se nòmal pou Bondye te itilize l jan l te itilize l la, paske l pa t jwenn posiblite. Men Pòl ki t al lekòl, se yon lòt bagay. Yo di edikasyon vin o rabè ann Ayiti. E nou menm jenès la, nou kite yo pran nou nan pyèj la. Paske nou menm, nou di n ap sèvi Bondye, espwa nou e nan Bondye l ye. Men pa gen pwoblèm, espwa nan Bondye, men lè w rive devan Agripa, gon langaj ou dwe genyen. E Pòl, se lekòl li te aprann sa. Pòl nan ekri l yo, pafwa nèg yo di, Pyè menm temwanye sa. Li di Pòl, Pòl gon pakèt bagay li ekri, gen moun ki tòde sans la paske yo pa ka konprann sa l ap di a. Paske se yon nèg ki t al lekòl li te ye. Èske m vle di la, edikasyon gen plis enpòtans ke Lespri Bondye? Non! Pandan m ap priye, m ap aprann mwen menm. Ou mèt fè jèn toutan, mwen menm m ap fè jèn, m ap li. Ou mèt priye toutan, mwen menm m ap priye, m ap li Bib la. Ou mèt toujou tann Bondye pou l revele mesaj avè w, men mwen menm m ap pase dèzè, m ap li pawòl, m ap wè mwen menm avè w sa k konn plis mesaj. Enben, pou sa rezon Bondye te fè ekri Bib la. Lespri Bondye ede nou a raple nou sa pawòl la di. E menm disip yo, Lespri Bondye te ede yo a raple l, raple yo sa Jezi te di yo. Si Lespri Bondye t ap revele yo tout bagay, Jezi pa t ap bezwen vini. Gon vèsè m te li, piske tèt mwen pa kenbe tout Bib la, epi tou pandan m ap preche Lespri an desann, li pap li moute nan tèt mwen, m te li l kanmenm. Ou panse m t ap vin la, m t ap vin ba yo vèsè san m pa t li l? Sa pa t vle di David pa t ap bezwen aprann l'art de la guerre. E nou wè David kounye a, ak epe nan men l, l ap batay. Menm David ki te di Sayil, sa yo twò lou pou mwen, paske l potko aprann itilize yo. Men sa pa t vle di l pa t ap janm itilize yo. Se vre gen bagay ou pa ka konprann jodi a. Se vre gen bagay ou pa vle fè jodi a. Se vre gen bagay, gen nivo nan entèlektyèlman palan ou poko ye. Sa pa vle di ou pa dwe rive ladan. Mwen menm se sèvitè Bondye, m pa bezwen konn pale fransè. M pa bezwen konn pale anglè. A se Lespri Bondye fè moun pale tout lang. Amèn, Lespri Bondye fè moun pale tout lang. A se nan jou Pannkòt la, Lespri Bondye te desann, Pyè te pale, tout moun te konprann. Ou nan nivo konsekrasyon Pyè? Epi tou, yon sèl fwa, Bondye te fè sa a Pyè. Epi Pòl, m wè Pòl ki pale ebre, m wè Pòl ki pale lang grèk. M wè Pòl ki pale plizyè lang. Pandan yo arete Pòl, yo pral bat Pòl. Pòl di nan lang nèg yo, èske l pèmi pou fè yon sitwayen women sa? Nan lang pa yo a, e pa Lespri Bondye ki te fè l pale l. E konnen l te konnen. E pandan Pòl di sa, nèg yo oblije poze yo paske l di lang pa yo. Èske l te konnen depi w pale anglè kounye a Dominiken respekte w? Paske yo twouve Ayityen twò sòt pou l pale anglè. Donk ou te ka rive lòt bò a, epi yo pral kidnape w, ou di, "Don't do that." Yo sezi, yo panse se yon Ameriken ou ye. E sa m ap di yo tèlman klè, te gen yon frè nan legliz mwen an ki rele Johnny. Yon lè, misye sot ann Izrayèl, m kwè, avèk yon gwoup moun, epi pandan yo rive anbasad la, piske yo wè se nwa, yo pa vle ba yo, ba yo. Epi tou misye ale, l pale anglè, yo di l, eskize, epi tou misye di, moun sa yo avè m yo ye wi. Yo di vin avè yo non, yo bay tout malèt yo. Ou pa gen pou ret nan nivo senp lan. Men w bezwen pèfeksyone w, jenès. E se sa, nan batay la, anpil moun pa aprann nou. Yo toujou prezante nou David kòm yon nonm k ak yon fistibal nan men l devan Golyat. Men yo pa janm moutre nou David sa a k a epe nan men l k ap mache touye Filisten. Sa se dezòmè, se yon nonm ki kòmanse aprann les arts de la guerre. Se yon nonm ki kòmanse aprann goumen, aprann batay. Se pou Golyat, David te bezwen rapid pou l kouri pou l tire fistibal la. Men lè l gen plizyè Golyat an menm tan, l bezwen pi rapid. Si pou Golyat, se avèk epe Golyat la ankò David te touye l. Men lè gen plizyè Golyat kounye a, David oblije byen konn manye pwòp epe pa l. Sepandan, sa se pa dènye nivo batay la, malgre tout sa m sot di ladan l lan. David te aprann premye nivo a, li touye Golyat. David aprann dezyèm nivo a, li touye yon pakèt Filisten. Sepandan, gen yon ènmi. E sou sa mesaj nou ap baze. Batay se yon art li ye. Yo bezwen aprann les arts de la guerre. Gen yon ènmi. Ènmi sa te toujou ansanm avèk David. Li te toujou ap mache avèk li. Li te toujou vle detwi David. Li te toujou ap kouri dèyè David. Kote l prale? Men, David pa t janm rive metrize ènmi sa. Paske dènye nivo, oubyen youn nan grann nivo nan batay la, an depi de tout eksplwa David te fè, David pa t metrize nivo sa. E ènmi sa, Labib prezante l tankou yon vizitè, yon vwayajè. Sa vle di, li ka vin nenpòt lè. Se pa yon ènmi ki toujou avèk ou. Se yon ènmi ki ka rann ou vizit jodi a epi l ale. Li retounen ankò. Se yon ènmi ki pèsistan. E piske l se yon vizitè, sa vle di kisa tou? Li gen dwa pou l vizite w. Se yon dwa l genyen. An nou ale nan 2 Samyèl, kounye a, chapit 11, vèsè 1 a 4. 2 Samyèl. Sa te rive apre ane a te fin pase, nan moman oubyen nan peryòd wa yo te genyen pou y al nan batay, David voye Jowab, ki te kòmandan lame l la, ak sèvitè l yo, ak tout Izrayèl, e yo detwi pitit Amon yo e yo asyeje lavil Raba. Men David te rete Jerizalèm. Ou kapab note sa. Sa te vin rive tou, pandan yon lannuit, David reveye l sou kabann li. Li leve e li t ap fè yon ti mache nan kay la. E pandan li sou tèt kay la, li wè yon fanm ki t ap benyen. Fanm nan te vrèman bèl. E David voye chèche konnen kiyès fanm sa a te ye. E yo di l, se Batcheba, pitit Eliyam. Sa se mo anglè a. Madanm Ouri. David voye mesaje, y al dèyè l. E yo vini ansanm avèk li. Li kouche avèk li, paske li te nan peryòd, alò li te pirifye. E li retounen lakay li. Gen moun ki kapab di m, a, ou egzajere wi la. Men nou pa wè okenn moun, nou pa wè okenn ènmi, nou pa wè okenn moun a epe, nou pa wè demon. Vrèman? Èske l reyèl? Nan pasaj ki gen rapò avèk batay ke m te pran, gen yon pati ke m twouve moun toujou pa twò konsidere. Nan 11èm vèsè sizyèm chapit Efezyen an, li di se pou nou mete tout armure Bondye a pou nou kapab kanpe e reziste kont les traits enflammés du diable, kont les flèches, kont flèch sa t ap tire sou nou yo. Men m ta poze kesyon sa, èske gen moun ki janm wè Satan yon jou parèt devan l ak yon banza epi tou l pran yon flèch, li tire sou ou? Gon moun sa ko rive l la? Moun ki nan batay yo? Ok, non pa genyen. A 98 pousan, donk repons sa li non. Men kisa flèch yo yo reprezante? Kòman sa fonksyone menm nan batay n ap mennen an? Sa sa vle di Satan ap tire de flèch anflame sou nou? Kijan batay espirityèl la mache vrèman? E si anpil moun te konprann pati sa a, si anpil moun te janm pran tan yo pou yo analize les traits enflammés du diable, sa li ye, gen anpil dega k pase nan legliz yo ki pa t ap pase. Kòman Satan atake nou? Jida se yon egzanp. De jan sa fèt. Nan Jan chapit 13, vèsè 2, li di, lè yo fin manje, Satan mete nan kè Jida desen pou l trayi Jezi. Eskize. Li mete nan kè Jida desen pou l trayi Jezi. E kè Nan peryòd sa a, ann Izrayèl, akoz lamedsin potko osi devlope, yo pa t vrèman gen yon tèm pou dekri lesèvo. Donk, chak fwa w ap li nan Bib lan, nan Ansyen Testaman an, ou wè kè, sa pa toujou refere avèk ògàn ki se misk ki pèmèt ke san l ale nan tout kò a. Se pa toujou konsa. An efè, nan Jenèz chapit 6, vèsè 5, men sa nou jwenn, Letènèl vit ke la mechanste dèzòm etè grand sur la tè e ke toutes les pensées de leur cœur se portaient chaque jour uniquement vers le mal. Les pensées du cœur. Èske se avèk kè nou nou reflechi? Si nou pa reflechi avèk kè nou, kè nou pa ka gen panse ladan l. Nan Jenèz chapit 8, vèsè 21, Letènèl santi lodè, alò, une odeur agréable, Letènèl di an son kè. Il dit en son cœur, li di nan kè l. On ne parle pas avec le cœur. Si nou ta konprann se ògàn nan. Lè Labib di Satan met nan kè Jida desen pou l touye Jezi. Mo ebre ki tradui kè la, se levav, ki pratikman dekri sèvo a oubyen sant lòm nan. Sa ki pèmèt ou fè chwa, sa ki pèmèt ou pran desizyon. Sant panse w yo, se sa. An nou tounen nan pasaj la. Lè Labib di David li wè fanm nan, li jis rapòte nou sa, li wè fanm nan. E panse David yo kòmanse ap travay. Petèt David di, Waw, gade yon grenn! Sa ka pase, paske se te yon bèl fanm. E Satan pwofite de feblès David la. Di, A monchè, ou se wa, men. Voye dèyè fanm nan ou kouche avè l. E se pou rezon sa menm, Labib, li mande nou, se pou nou reziste Satan. Nan liv Pwovèb la, Labib di, plis ke tout bagay, se pou nou gade kè nou. Se pou nou gade panse nou yo. Kontwole sa k ap vin nan tèt nou. Paske se vre ou kapab chase demon, paske se vre ou kapab yon entèlektyèl, men gen yon bagay. E anpil moun, y ap bay Satan zam pou detwi yo ankò. Piske yo panse epe a, li jis la pou l touye. Yo panse epe a li jis la pou l detwi. Men epe a pa la sèlman pou sa. La pawòl de Dye li la pou fòme w tou, li la pou ansenye w tou. E pafwa gon bagay ou santi se pou deklarasyon pou fè. Se priye pou priye. Paske nou tout nou gen feblès nan nou. Gon peche nan Bib lan. La fònikasyon. E se sa k ap fè la une nan mond lan jodi a. Labib di, se pou Satan, nan Jan chapit 4 vèsè 7, Labib di se pou nou reziste a Satan, pou fònikasyon nou konn kisa Bib lan di? Kouri pou li. E men nivo lagè anpil sòlda pèdi ladann nan. David se te yon gwo sòlda. David se yon nèg ki te gen anpil batay, men Batcheba detwi fanmi David. Jis paske l pa t gade panse l yo. Gen moun ki pran plezi yo panse sou nenpòt bagay. E gen moun ki menm panse ke sa yo panse a se sa yo ye. Non, ou kapab panse nenpòt bagay, men ou pa ka fè nenpòt bagay. Se nòmal, piske w se gason. Depi w pa enik, ou kapab santi w kab gen plizyè fanm. Akoz prezans peche k nan ògàn ou yo. Sa k fè Labib di si yon moun pa ka marye, pa marye. Gen moun ki panse se marye. Gen moun k ap touye tèt yo pou y al marye paske yo panse lè yo fin marye tout bagay fin. Non! Mari w ap toujou anvi. Sa k fè medam yo nou oblije toujou fre. Paske nan kè lòm nan, Labib di le cœur de l'homme est tortueux. Kè lòm nan chaje salte ladan l. E pa paske m vin preche w la ki fè gen bagay m pa anvi fè pafwa. Men m jis aprann a metrize art sa. Paske Satan, li pèsistan, li pap janm sispann voye flèch yo, li pap janm sispann voye movèz panse nan panse yo. Menm jan li te fè pou Jida. Se pou nou reziste a envite sa. Paske nou tout ki la, to ou ta, gon envite k ap vizite nou. Se pa paske jenn fi an li pa t kretyen ki fè l tonbe avèk jenn gason, men paske l pa t janm konprann sa. Gen moun ki panse yo metrize le sexe, men non, ou pa metrize sèks, frè m. Se pa lekòl ki fè moun metrize sèks. Gen andwa ou pa ka ye a mennaj ou. Gen fim ou pa ka gade. Gen moun ki di, ou menm e paske ou twò espirityèl. E pa paske m twò espirityèl, men m konnen gen yon bagay m gade gen yon enpak l ap fè sou mwen. E si nou onèt a tèt nou, raple w non lè w te fin gad fim sa a, sa k te rive w nan lasware, aprè w te sal kò w. Ou te osi espirityèl, ou pa sonje w te chase demon? Se pou nou kontwole panse nou yo. Erè David te fè a, nou pa bezwen fè l nou menm. Pafwa gen moun ki panse se jis kouche avèk yon moun. Se jis bo avèk yon moun, se pa sa sèlman. Gon bagay ou fè menm pitit ou sa ap swiv. Ou te ka poze tèt ou kesyon poukisa Salomon te osi charnèl konsa? Paske l dekoule de inyon David avèk Batcheba. Salomon gen 1000 fanm. Men se fanm ki detwi vi l. Paske gen bagay nou eritye yo, byolojikman palan. E Bondye pa kont sa, paske Bondye kreye nou konsa. Sa w wè m genyen, jan w wè fòm cheve m fèt la, e paske papa m te genyen l konsa, se yon eritaj li ye. E pa paske m kretyen k fè l sot nan tèt mwen, l toujou la. Paske se yon eritaj. E gen anpil moun, gen fas, fò w konn tèt ou pitit, pou w konnen w cho. Epi tou soumoun konsa. Ou konnen w cho. Fò w konn tèt ou. Fò w poze w. Si mennaj ou renmen w, eksplike l, di l men kijan w ye. Donk m pa ka pale sa avèk ou paske n poko marye. Pa detwi tèt nou, pa detwi panse nou yo. Sòlda prè pou batay yo. E wayòm nan divize jis akoz yon desizyon. Gen moun ki panse Bondye fidèl, li pa fidèl. E pa fidèl Bondye pa t fidèl non. Men gon erè w te fè nan vi w. Se yon prensip li ye. Gon erè w fè nan vi w, se pa paske w p ap sove, men ou jis pèdi yon opòtinite. M dezole dèske m di l konsa maten an. W ap sove, ou pral nan syèl menm jan avè m, men ou pèdi yon opòtinite. Sa osi senp. Si w te nan mond lan, gen bagay ou te fè, pa gen pwoblèm. E gon bagay m ap swiv, anpil moun. Se pa di m ap di moun ki chite k tounen anndan legliz yo p ap sove. Men li vin difisil. Paske m rankontre anpil moun. Ou ta di moun nan pèdi bon sans espirityèl li. Gen peche depi moun nan tonbe ladan l, peche seksyèl sitou, li kite legliz. Li vin difisil anpil pou moun sa sèvi Bondye ak tout li menm. Paske l ap toujou sonje pratik yo. E pafwa si w ta pale avè l, li ta di w, ki bagay ou te tonbe ladan l pitit, kòman fè ou menm w ap konpòte tèt ou konsa? Lè yo mande w pou telefòn ou sanktifye, e pou k al nan syèl ki fè yo mande w. Paske gen bagay depi w fin gade l, kò a di, ban m regleman. Al natirèl. Li natirèl lakay tout moun. E pa pase ou pa t byen dirije sèvis la non. Ou te byen dirije. Ou te chase demon an vre. Men depi w wè sa k fin antre anndan w lan, se yon vid ou bay dyab pou l detwi w. E pandan n ap rale epe a, epe a vle ansenye nou sajès. E nou menm toutan n kenbe, nou mare byen fon, n ap goumen ak dyab. Pafwa se yon moman pou kisa Bib lan di? Epe a pa la pou l detwi sèlman. Menm jan manchèt ki nan men m nan, m kapab koupe yon pyebwa avè l, men m kapab itilize l pou m grate tè a, moun ki se plantè, pou m fouye yon patat. Epe a ansenye sajès tou. Epe a pa la pou goumen sèlman, nan sans moun dwe goumen an. Se pou nou reziste Satan. Se pou nou reziste vye panse k ap vin nan tèt nou, jèn yo. Paske li nòmal, nan peryòd pibète w, se nòmal pou santi gen bagay ou ta fè yo. Se nòmal pou gen bagay k ap pase nan tèt ou. Men li posib maten an pou reziste. E m p ap vin di w yon bagay mwen menm m pa viv li. M konn di w 3 pa monchè. Genlè lè w fin marye, lè w antre nan otèl e jèn ou pral fè. Kòm m p ap ka envite w nan otèl la. E misye pa jènjan li menm. E vre? E pa jènjan m pa jènjan non. M frajil. Poze sann nou, pran san nou. Èske Bondye vle rive lwen avè m? Bondye beni nou.